Bonjou, bonswa. Sa depann de lè n ap tande m nan. Nou konnen depi nou wè mesye sa nou gentan konn kiyès. Nou gentan konn se Andy jodi a la ki konpiyane, ki chita anndan klèb li, ki pwal patisipe avèk de twa zanmi la, ke pou nou kapab bwè yon ti gwòg. Alò mentnan sa ke m te kapab fè yon ti pale de li la, se pa rapò de kowonaviris la k ap fè aktyèlman nan moman la. Men gen anpil de bagay ke Chinwa yo ap itilize ki koz maladi sa yo ap plis pwolonje. Reyèlman gen reyalite ke nou pa konnen. Espesyalman lè yo di w ke Chinwa yo ap manje moun. Kote yo manje sourit, yo manje tout kalite de zanimal ki reziste epi yo manje menm imen tou. Alò m pral moutre nou kote m twouve kèlke imaj pou moutre w kote chinwa yo e prepare vyann yo fè hamburger yo ou hamburger sa jan w te ka di l la ke se avèk e vyann imen yo fè l. Alò si n ta pran sans Nou wè bagay la vrèman konplike. Imajine w, w ap manje imen parèy ou. Epi w ap fè mond lan manje ladan l pandansetan ke tout peyi sa k rele hamburger sa egziste. Hamburgers. M pa konn kouman yo te ka di sa an kreyòl. M pa konnen. Kouman te ka, m pa sonje kouman yo di l an kreyòl. Hamburger sa, hamburger. Bon, bagay sa yo si yo prepare avèk vyann sa yo, anpil vyann sa yo se vyann moun yo ye. Yo fè yo, reyèlman pa t gen moun ki konprann, pa gen moun ki konnen a ki tip de vyann, men la yo apwouve w kisa yo fè ladan l. Se sa k fè m vle prezante ti videyo sa pou montre nou. Ok, nou pral swiv ansanm epi nou pral wè kisa l ye.